Zanmi telespektatè, telespektatris Poley Production TV, bonjou, bonswa pou nou tout. Jodi a nou pote pou ou yon repòtaj sou sekrè ki genyen nan bwè e prepare soup joumou ann Ayiti premye janvye. Pou pèmèt ou konprann pi byen, mwen envite nou swiv ansanm avè m repòtaj sila. Listwa rapòte, yon jou aprè endepandans peyi Dayiti, pandan jeneral an chèf lame revolisyonè a, Jean-Jacques Dessalines t ap prepare diskou sikonstans lan, madanm li, Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur, te swete prepare yon bon manje pou pèmèt pèp la reziste ak lafen ak lòt difikilte apre gè sa a. Se lè sa a, li pwopoze ak nouvo lib yo soup joumou. Pou ougan Dieu Louis Jules, soup joumou gen lòt non soup premye janvye. Gen yon pòte mistik pou Ayisyen. Se youn pami zak ki te poze pou ini nasyon sa a apre plizyè syèk dominasyon anba grif kolon enperyalis yo. Soup joumou an vle di anpil bagay pou nou kòm pèp ayisyen. Paske ou konnen batay la, li te kòmanse depi 12 dawout rive de 14 dawout 1771, seremoni an te kòmanse, apre batay la te kòmanse 18 novanm 1803. Lè nou di premye janvye, nou fè soup joumou, kisa nou selebre? Nou selebre kè kontan esklav yo kote nou te pran endepandans nou. Yon lòt bò li eksplike soup popilè sa a se yon tradisyon pou pataje ak bon pwochen. Moun sitou ki gen mwens posiblite ekonomik kapab benefisye, pami yo moun ki entène nan lopital, sa k ap mande devan legliz, prizonye, moun san fanmi, timoun nan òfelina, elatriye. Malgre pratik sa a pèdi nan entansite l, chak ane, jès sa a pèmèt ane a kòmanse ak lespwa pou anpil moun, selon plizyè kòmantè. Wi, soup joumou an se yon koutim yo kite pou nou depi lontan. Depi nou leve premye janvye fòk nou fè l kanmenm. Mwen menm mwen toujou bwè soup joumou e se yon bagay mwen renmen. Epi lakay mwen chak dimanch m fè soup joumou. E premye janvye la m pral gaye kò m avèk soup joumou. Pou medam sa yo, soup endepandans lan gen anpil enpòtans pou yo. Se yon tradisyon depi yo piti jis yo granmoun. Manman yo pa janm rate yon lane san yo pa prepare soup popilè sa a. Malgre pwoblèm ekonomik, se yon randevou yo pa janm rate. Nou pa gen kòb men nou ta renmen fè l. Paske se yon inisyativ yo kite pou nou fò n ta fè l. Si nan yon epòk soup joumou pa t konn vann, depi plizyè lane se yon pwodui rantab anpil premye janvye. Akoz lajan tout fanmi an pa genyen nan okazyon pou ta prepare l, demand ki gen pou li k ap ogmante plis chak ane, se pami rezon ki koz soup joumou komèsyalize. Pou machann sa, l ap prepare pou vann soup joumou premye janvye 2018. Selon sa l fè konnen, se yon bon peryòd pou l fè lajan. Bon, m ap fè l paske se machann mwen ye. M ap degaje m, m ap fè l pou m vann, pou m degaje m. Men, ak kisa soup sa prepare menm? Bon, mwen menm, mwen bezwen joumou, mwen bezwen chou, mwen bezwen kawòt, navè, mwen bezwen vyann bèf, epi makawoni, dèfwa gen moun ki mete pen, mwen m pa konn mete pen. Joumou se yon viv enpòtan anpil, li pran anviwon 6 mwa pou l prepare e moun konsome l plis nan kòmansman ane a. Plantè sa a ap eksplike kòman joumou an plante pou jous li rive nan asyèt moun. Joumou sa yo m ap gade la, se ou menm ki te fè yo? Wi, mwen fè yo. Mwen plante yo. M plante yo, m fouye twou a digo. Lè m fini m mete angrè. Dakò. E èske joumou sa yo, tankou ban mwen egzanp joumou sa la, jan m ap gade l la, èske se yon joumou ki rèk? Wi, sa bon, sa bon pou fè soup. Sa vle, achte ou achte semans lan? Bon m fè semans la. Tankou grenn nan, tankou grenn sa, m ka mete l nan solèy, m met sann dife sou li, m cheche l. Lè m fin cheche l, kounye a m mare l nan yon ti papye pou bèt pa pike l, se paske si bèt pike l, li p ap leve. Kon yon joumou konsa nan mache konbyen kòb li ka vann? 40 dola. 40 dola. Men lè, tankou lè e pa dat soup, m ka peye sa 20, 25 dola. Men kounye a l vin chè. Konn fèt la pre, tout moun ap fè, ap prepare soup. Bòn ane! Wi, bòn ane! N ap raple, soup joumou gen yon pòte senbolik ak istorik pou Ayisyen. Malgre moun konsome l pandan tout ane a, jou premye janvye a toujou atache avè l. Se yon moman moun pataje ak yon vwazen, yon fanmi, zanmi, sitou ak moun ki nan bezwen. Pami tradisyon ayisyen pa negosye, soup joumou sanble pote lamayòl, selon plizyè obsèvatè. Vwala zanmi telespektatè, telespektatris Paulin Production TV, se konsa sa te ye pou 2018 la nan peyi Dayiti. Mwen di tout moun ki te prete n atansyon, bonne et heureuse année à vous toutes et à vous tous. Au revoir, à la prochaine. Se 18 novanm 1803. Lè nou di premye janvye, nou fè soup joumou, kisa nou selebre? Nou selebre kè kontan esklav yo kote nou te pran endepandans nou. Yon lòt bò li eksplike soup popilè sa se yon tradisyon pou pataje ak bon pwochen. Moun sitou ki gen mwens posiblite ekonomik kapab benefisye, pami yo moun ki entène nan lopital, sa k ap mande devan legliz, prizonye, moun san fanmi, timoun nan òfelina, elatriye. Malgre pratik sa a pèdi nan entansite l, chak ane, jès sa a pèmèt ane a kòmanse ak lespwa pou anpil moun, selon plizyè kòmantè. Wi, soup joumou an se yon koutim yo kite pou nou depi lontan. Depi nou leve premye janvye fòk nou fè l kanmenm. Mwen menm mwen toujou bwè soup joumou e se yon bagay mwen renmen. Epi lakay mwen chak dimanch m fè soup joumou. E premye janvye la m pral gaye kò m avèk soup joumou. Pou medam sa yo, soup endepandans lan gen anpil enpòtans pou yo. Se yon tradisyon depi yo piti jis yo granmoun. Manman yo pa janm rate yon lane san yo pa prepare soup popilè sa a. Malgre pwoblèm ekonomik, se yon randevou yo pa janm rate. Nou pa gen kòb men nou ta renmen fè l. Paske se yon inisyativ yo kite pou nou fò n ta fè l. Si nan yon epòk soup joumou pa t konn vann, depi plizyè lane se yon pwodui rantab anpil premye janvye. Akoz lajan tout fanmi an pa genyen nan okazyon pou ta prepare l, demand ki gen pou li k ap ogmante plis chak ane, se pami rezon ki koz soup joumou komèsyalize. Pou machann sa, l ap prepare pou vann soup joumou premye janvye 2018. Selon sa l fè konnen, se yon bon peryòd pou l fè lajan. Bon, m ap fè l paske se machann mwen ye. M ap degaje m, m ap fè l pou m vann, m degaje m. Men, ak kisa soup sa prepare menm? Bon, mwen menm, mwen bezwen joumou, mwen bezwen chou, mwen bezwen kawòt, navè, mwen bezwen vyann bèf, epi makawoni, dèfwa gen moun ki mete pen, mwen m pa konn mete pen. Joumou se yon viv enpòtan anpil, li pran anviwon 6 mwa pou l prepare e moun konsome l plis nan kòmansman ane a. Plantè sa a ap eksplike kòman joumou an plante pou jous li rive nan asyèt moun. Joumou sa yo m ap gade la, se ou menm ki te fè yo? Wi, mwen t fè yo. Mwen t plante yo. M plante yo, m fouye twou a digo. Lè m fini m met angrè. Dakò. E èske joumou sa yo, tankou ban mwen egzanp joumou sa a la, jan m ap gade l la, èske se yon joumou ki rèk? Wi, sa bon, sa bon pou fè soup. Sa vle, achte ou achte semans lan? Bon m fè semans la. Tankou grenn nan, tankou grenn sa, m ka mete l nan solèy, m met sann dife sou li, m cheche l. Lè m fin cheche l, kounye a m mare l nan yon ti papye pou bèt pa pike l, se paske si bèt pike l, li p ap. Vye, nou fè soup joumou, kisa nou selebre? Nou selebre kè kontan esklav yo kote nou te pran endepandans nou. Yon lòt bò li eksplike soup popilè sa se yon tradisyon pou pataje ak bon pwochen. Moun sitou ki gen mwens posiblite ekonomik kapab benefisye, pami yo moun ki entène nan lopital, sa k ap mande devan legliz, prizonye, moun san fanmi, timoun nan òfelina, elatriye. Malgre pratik sa a pèdi nan entansite l, chak ane, jès sa a pèmèt ane a kòmanse ak lespwa pou anpil moun, selon plizyè kòmantè. Wi, soup joumou an se yon koutim yo kite pou nou depi lontan. Depi nou leve premye janvye fòk nou fè l kanmenm. Mwen menm mwen toujou bwè soup joumou e se yon bagay mwen renmen. Epi lakay mwen chak dimanch m fè soup joumou. E premye janvye la m pral gaye kò m avèk soup joumou. Pou medam sa yo, soup endepandans lan gen anpil enpòtans pou yo. Se yon tradisyon depi yo piti jis yo granmoun. Manman yo pa janm rate yon lane san yo pa prepare soup popilè sa a. Malgre pwoblèm ekonomik, se yon randevou yo pa janm rate. Nou pa gen kòb men nou ta renmen fè l. Paske se yon inisyativ yo kite pou nou fò n ta fè l. Si nan yon epòk soup joumou pa t konn vann, depi plizyè lane, se yon pwodui rantab anpil premye janvye. Akoz lajan tout fanmi an pa genyen nan okazyon pou ta prepare l, demand ki gen pou li k ap ogmante plis chak ane, se pami rezon ki koz soup joumou komèsyalize. Pou machann sa, l ap prepare pou vann soup joumou premye janvye 2018. Selon sa l fè konnen, se yon bon peryòd pou l fè lajan. Bon, m ap fè l paske se machann mwen ye. M ap degaje m, m ap fè l pou m vann, m degaje m. Men, ak kisa soup sa prepare menm? Bon, mwen menm, mwen bezwen joumou, mwen bezwen chou, mwen bezwen kawòt, navè, mwen bezwen vyann bèf, epi makawoni, dèfwa gen moun ki mete pen, mwen menm m pa konn mete pen. Joumou se yon viv enpòtan anpil. Li pran anviwon 6 mwa pou l prepare e moun konsome l plis nan kòmansman ane a. Plantè sa a ap eksplike kòman joumou an plante pou jous li rive nan asyèt moun. Joumou sa yo m ap gade la, se ou menm ki te fè yo? Wi, mwen fè yo. Mwen plante yo. M plante yo, m fouye twou a digo. Lè m fini, m mete angrè. Dakò. E èske joumou sa yo, tankou ban mwen egzanp joumou sa a la, jan m ap gade l la, èske se yon joumou ki rèk? Wi, sa bon, sa bon pou fè soup. Sa vle, achte ou achte semans lan? Bon, m fè semans la. Tankou grenn nan, tankou grenn sa, m ka mete l nan solèy, m met sann dife sou li, m cheche l. Lè m fin cheche l, kounye a m mare l nan yon ti papye pou bèt pa pike l, paske si bèt pike l, li p ap leve. Kon yon joumou konsa, nan mache konbyen kòb li ka vann?